Mèsi Daël Dumornay ki fèt le 17 août 2002 a Mirebalais, li mezire 1 mèt 60. Li te kòmanse jwe nan AS Tigres, li te kòmanse jwe nan AS Tigres jiska 2021. Men an 2018, li te fè yon esè nan Olympique Lyonnais, akoz laj li, yo pa t rive kenbe li. An 2021, li siyen, menm 2021 sa a, li siyen nan Stade de Rennes pou 39 match ke li te jwe, li te make 23 gòl. An 2023 a la, li siyen avèk Lyon. Rèv li reyalize, se te rèv li. Donk, li te rate l an 2021 paske laj li te pa t nan nivo ekip la te kenbe, pou Lyon te kenbe l. Men an 2023 a la, li rive siyen avèk Lyon. Aprè mondyal lan, l ap rejwenn ekip lyonèz lan. Aprè mondyal lan, l ap rejwenn ekip Lyon an. Li p ap tounen nan ekip li te ye a ankò ki se Rennes. Li fè Ayiti seleksyon U15, U17, U20. Li te jwe an Ayiti pou 10 match ke li te jwe, li fè 7 gòl. Li te jwe mondyal U20 2018 pou kalifikasyon pou eliminatwa. Li te make 14 gòl epi li te fini soulye dò. Li an 21 fevriye ki sot pase an la, 21 fevriye 2023, li fè 2 gòl nan baraj kont Chili pou l te pèmèt Ayiti te kalifye pou Koup di Mond ki pral fèt nan la. Melchie Dumornay ki siyen avèk Adidas, jan m te di l, li siyen avèk Adidas, dezòmè ou p ap wè nan pye l oubyen menm rad ke l ap mete, amwens ke se rad seleksyon an. Li gen dwa, sa depan si seleksyon an gen yon lòt mak ke li pote. Wi, se Saeta ki abiye seleksyon an. Men aprè sa, w ap wè se sèlman Adidas e se Adidas. Lè m di nou Adidas, se pa Adiba, se Adidas ki siyen Melchie Daël Dumornay. Se yon eksplwa pou medam yo. Se pa yon bagay ki rive fèt fasil, men Adidas tèlman wè enterè l nan Melchie Daël Dumornay. Li anpil talan, anpil avni. Jounal Goal an 2021 te deziye l meyè jwez mond lan. Meyè jèn jwez. Meyè jèn jwez pou mond lan. Meyè espwa de la D1 Arkema an 2023. Li te resevwa 4655 vòt pou l te rive nan nivo sa. Li genyen sou 10 meyè jwez ki genyen aktyèlman la pou U21, selon ESPN, li nan nevyèm plas la. Epi meyè jwez mwa desanm nan chanpyona an Frans, kote ke li jwenn 652 vwa, 652 vòt pou l te kapab fini meyè jwez chanpyona fransè a pou desanm ki sot pase. Exactement, Melchie Daël Dumornay, selon la FIFA, se youn nan jwez ki pral genyen pou yo siveye nan mondyal sa. Piske la FIFA te sòti yon dokimantè pou eseye gade ki jwez nan chak seleksyon ke n kapab al gade ki parèt pli danjrez. E Melchie fè pati de jwez ki pral genyen anpil zye k pral brake sou li. E se ke Melchie ap genyen ase de nivo, ap genyen ase de kapasite, ap genyen ase de mwayen, e rès ekip la ap kapab reponn pou nou kapab fè yon ekselant Koup di Mond.